chita m chita n ap gade. Nou rantre tout bon la vin menase vre. Fò n ede m chante chante sa. Mon konpè wi, awoulo woulo woulo, mon konpè wi. Fò n ede m chante chante sa. Mon konpè wi, awoulo woulo woulo, mon konpè wi. E ke n ap eseye wè si n kapab demare istwa a. Paske lè w mare yon kòd nan yon ne, gen de fwa li difisil pou w ap eseye jwenn bout li pou w ap kapab pou w demare l. Enben, istwa a, nan yon sèten sans, li makonnen. E m ap di w, pèp ki pa li, enben, se pa li ki pral ekri istwa tèt pa li. Si w pa li, se pa ou ki pral ekri istwa w. Se ki fè ke se sa li ye. Men istwa ayisyen an, istwa revolisyon ayisyèn 1804 lan, se pa istwa Ayiti sèlman li ye, men se istwa limanite ke li ye. Se menm jan avèk revolisyon fransèz lan, menm jan avèk revolisyon amerikèn 1776 lan, menm jan avèk revolisyon ki fèt an Inyon Sovyetik, menm jan avèk revolisyon ki fèt Lachin. Tout sa, se istwa k ap ekri. Se limanite k ap chèche repons. A wi, medam e mesye, se sa, se limanite k ap chèche repons. Repons pou pwoblèm ki gen pou wè anndan yon peyi, repons ki gen pou wè nan yon lòt peyi, repons ki gen pou wè nan tout lemonn. So, chak pèp yo, endepandaman, ap chèche repons, men kolektivman, yo tout ap aprann de lòt nan eksperyans lòt. Jodi a ankò, medam e mesye, n ape tande Panse San Fwontyè. E youn nan bagay ke nou pral fè la ankò jodi a, medam e mesye, se fè yon koudèy sou listwa. E avèk ankò nèg pa nou, Vertus Saint-Louis. E kote ke Vertus Saint-Louis ap pral fè yon koudèy sou lòm li menm, Jean-Jacques Dessalines, yon eleman konfliktyèl, yon eleman ki li menm ki pote anpil. Jodi a nou pral gade Jean-Jacques Dessalines pozitif epi Jean-Jacques Dessalines negatif. Sa ki mennen Jean-Jacques Dessalines nan Pon Wouj lan pou y al asasinen l. Enben nou pral gade sa k mennen nou la a jodi a. Se ki fè ke se sa ke nou pral fè avèk pwofesè Vertus Saint-Louis, e n ap di Vertus gran bonjou e byenveni ankò sou Panse San Fwontyè, Vertus. Ebyen mwen la, monchè, jodi a m pa la pou lontan non. Men m ap fè yon ti kase koze avèk piblik la pou m di l, a lokazyon lanmò Desalin, alò asasina Desalin, Pati Sitwayen an ann Ayiti manje yon Afriken. Alò, m kòmanse l konsa, se pou m di w ke lè an 1793, Sonthonax, o non Lafrans, pwoklame abolisyon esklavaj, moun ki te lib anvan yo, ke yo nwa, ke yo milat, sitou si yo te gentan pwopriyetè byen, yo di yo menm yo se sitwayen. Tandiske, moun ki te esklav, e se akt afranchisman an ki deklare yo lib, yo di moun sa yo se Afriken. Bon, alò nan Sid avèk nan Lwès, distenksyon sa a te klè, gen sitwayen epi gen Afriken. Tousen li menm li nan Nò, Tousen pa t anplwaye mo sitwayen Afriken. Li te di gen sitwayen epi gen kiltivatè. Alò kiltivatè a pa yon sitwayen. E kiltivatè a pa gen dwa. Li atache sou abitasyon an. Si pou l deplase, se pou l pran yon pèmi, yon lese-pase. E se sa k fè ke, an novanm 1801, Tousen te pran yon dispozisyon. Li di ke pou yon moun sikile lib nan peyi a, se pou l gen yon kat sekirite. Ebyen, kat sekirite a, se pou sitwayen yo li ye. Li pa pou kiltivatè yo. Bon, alò, ki fè ke Desalin li menm, li t ap aplike mezi sa nan Pòtoprens, yo di l gen de libète. Gen libète moun ki te lib avan 1793, epi gen libète moun ki te afranchi an 1793. Alò, pou m toujou repete w ke moun nan Sid ak nan Lwès, se te distenksyon sitwayen afriken. Tandiske pou Tousen, se te distenksyon sitwayen kiltivatè. Pou Tousen, pou Desalin tou, se te distenksyon sitwayen kiltivatè. Alò, lè w tande Tousen te mande pou te prezante papye ki montre w ou se yon sitwayen, se te yon mezi rasis li ye. Ki ta vle di ke si yo wè yon blan ap mache nan lari a, lapolis p ap okipe l. Sa vle di li menm li lib otomatikman. Men si w te yon milat oubyen yon nwa, yo ka sispèk ou. Se pou prezante papye w pou montre ke ou se yon sitwayen. Sa vle di ou te lib avan 1793. Bon. Alò, jodi a la, se menm jan tou isit ou tande y ap diskite, etranje a, se pou l prezante papye l, si yo sispèk ou, pou prezante papye w. Alò, ki montre w Tousen te gentan rasis a sa fason. E Desalin tou te gentan rasis nan fason pa l. Bon, men lè Lafrans vin atake Tousen, ebyen, tout mesye patizan Rigo yo, patizan nèg nan Lwès, nan Sid yo, tankou Petyon, yo te akote Lafrans. Bon, Tousen goumen, li pèdi. Kounye a, tout moun, tout jeneral al rann tèt yo, ikonpri Desalin, tout moun nan kan franse. E mesye sa yo t ap konbat. Ki moun yo t ap konbat? Yo t ap konbat pati afriken an, pati Kongo a. Alò, mesye sa yo se kiltivatè ki pa t vle depoze lèzam. Bon. Ebyen, Lafrans te sèvi avèk mesye yo. Men tout gwo chèf sa yo, ofiramezi Lafrans ap pèdi, Lafrans vin sispèk ke mesye sa yo ka ba l kout ba tou. Bon, enben kounye a, de ki defèt ke nèg yo bay kout ba, ke Desalin, Petyon, Kristòf, e Klèvo, lè yo wè yo pral pran tèt yo, yo kite. Yo jete sa. Desalin jete kò l tou. Donk kounye a, pral gon batay kont Lafrans. Men mesye ki te nan kan Desalin, Kristòf, Petyon yo, yo te reprezante sitwayen yo. Sa vle di ke moun ki te lib avan 1793 e ki te gran pwopriyetè. Bon. Tandiske moun sa yo te pè Afriken yo, yo te pè ki vle di kiltivatè yo, paske mesye sa yo te pran lèzam. Alò, gon batay ki pral fèt sou de fwon. Yon bò, mesye sa yo pa nan Lafrans ankò. Alò, yo pè Lafrans, paske Lafrans pral koupe tèt yo. Men yo te pi pè kiltivatè yo tou. Alò, Desalin pral jwe yon jwe doub wòl. Youn, se misye ke pati sitwayen yo, sa vle di ansyen lib, nwa, milat, sitou milat ki te gen mwayen, yo pral kare misye anfas Lafrans. Men tou, yo pral kare misye anvan, anfas kiltivatè yo. E Desalin pral sèvi ak Kristòf pou l kraze pati Kongo, pati afriken an. Bon, apati de se moman, pou mwen menm, depi nan novanm 1802, janvye 1803, Desalin fouye tou l lè l kraze pati afriken yo, pase Desalin konsidere tèt li se nan pati sitwayen yo l ye. Bon. Ebyen, ki vle di, depi Lafrans fin deyò, Desalin se premye gouvènman double, se yon pòtre l te ye nan men pati sitwayen yo ki di ke yo menm se yo ki te sitwayen. E se sa k fè pati sitwayen an di, depi Franse yo ale, li te gen byen, se pou yo eritye byen papa yo. Milat yo di, se pou yo eritye byen papa yo. Desalin di, o! Desalin pantan. Mezanmi, lè blan te la, milat pa t ka gade blan nan je. Kounye a, blan di, milat di, blan se papa l, se pou l eritye byen papa l. Bon, kounye a, batay mete pye. Ki vle di ke pati sitwayen an reklame dwa l. Se kounye a Desalin pral di, ebyen, pòv malere afriken yo, papa yo ann Afrik, yo p ap gen anyen. A kounye a Desalin vin wè tèt pa l, li se yon Afriken tou. Men anvan, li t ap kraze pati afriken an. E kounye a, pati sitwayen an pral manje yon Afriken pou kont li. Desalin li menm, li te kraze yon kantite Afriken. Men kounye a, se pati sitwayen an k ap pral manje yon Afriken pou kont li. E se sa k fè ke ou pral wè Desalin ap mouri, yon petal ap mouri pou kont li, paske lòt mesye yo, misye te pou kont li, se te yon grenn Afriken pami sitwayen yo. Alò, se sa k fè ke ou wè Desalin mouri san yon kout fizi pa tire. Paske ni Kristòf, ni Petyon, ni Jeren, ni tout mesye sa yo, se te nan pati sitwayen an yo konnen yo ye, e ke Desalin se te yon Afriken yo te sèvi paske se li menm ki te bon nan yon moman done pou lakòz. Men kounye a kòz la fin regle, yo kraze pati afriken an, Lafrans, Franse yo pa la ankò, ebyen sitwayen yo mande se pou yo gen pouvwa yo nan men yo. E sa w wè m di w la, se konsa ke bagay la t ap fèt depi 1791, chak fwa mesye yo nan batay avèk blan yo, moun ki konnen yo se sitwayen yo, yo pran mas esklav la, yo voye l al goumen. Men kou w tande blan di, m fè yon ti kanpo, an nou fè yon antant, yo di, nou mèt devore bann Afriken sa yo. Alò kounye a, sitwayen an di, pati sitwayen an di, ebyen n ap devore yon Afriken. E n ap pran pouvwa. Bon, sa a se sou plan enteryè. Men ofon, mesye sa yo ki di yo se sitwayen yo tou, si nou ta pran pa rapò a letranje, yo tout yo se yon bann Afriken tou. Alò se sa k fè nan peyi Dayiti, tout moun konnen ke li menm li pa Afriken. Lòt yo se Afriken. Li menm li di blan rekonèt li. Blan pa rekonèt lòt yo. Men, gran peyi yo menm, yo pa rekonèt, yo di tout mesye sa yo se yon bann Afriken. Ofon, Desalin tonbe, se sou baz kesyon koulè, se sou baz kesyon pwopriyete tè. Paske mesye milat yo, ansyen lib yo te di tout tè yo se pa yo. E Desalin menm li te vle, se li menm ki pou chèf, ki pou bay chak moun nan gran zotobre parèy li yo, ebyen, men kisa ou pral anfème nan tèl eta. Alò Desalin te konnen li te zotobre, papa tankou lòt zotobre yo, e lòt zotobre yo te konnen Desalin se te yon zouti. Zouti a fin sèvi, n ap mete l atè. Alò, kijan kesyon an prezante sou plan entènasyonal? Ebyen, sè ke gon yon fòs ki pi rèd pase ni sitwayen yo, ni Afriken yo sou tè Dayiti, se te sa yo rele mache entènasyonal. Mache entènasyonal la se yon fòs envizib, se yon fòs avèg dayè. Menm moun ki sanse domine l yo, k ap manniganse l yo, pa kontwole l. Ebyen, se lè pou fè komès avèk etranje, bagay la pral rèd anpil pou Desalin. Sa k pase, msye? Nan tan Lafrans, lè kolon franse a fè yon pwodui, menm si pwodui a pa bon, men se te koloni Lafrans, Lafrans ap pran li pou l degaje l, pou l vann li. Men kounye a, Ayiti pa gen, se tankou pa gen yon papa ankò k rele Lafrans. Se pou Ayiti degaje l pou kont li sou mache entènasyonal la pou l antre an konpetisyon. Vwala ke Ayiti pa gen zam pou l antre nan konpetisyon sou mache entènasyonal la. E se youn nan bagay ki pral manje Desalin rapidman. 1, Desalin, omwen, misye te gen kèk lide nan tèt li, wi. M pa di l te gen yon pwogram. Misye gade, li wè nan tout peyi a, se gildiv moun yo ap fè pou yo vann kleren. Desalin di kleren an, se nan peyi a yo fè l pou yo bwè, pou yo sou. Se sik pou nou fè. Bon, Desalin gade, li wè nan peyi a, moun yo pa kapab fè endistri, se bwa kanpès y ap koupe pou yo voye vann nan peyi etranje. Desalin di sa se endistri parese, se moun ki pa ka travay. Bon, Desalin di, li menm se li k pou bay pri machandiz li. Alò, li te konn di se pou yo vann kafe a 23 sou liv. Men mache a se 17 li bay. Desalin antrave fas a mache entènasyonal. Premye gran pwoblèm pou sik la, se ke sik Ayiti a, Ayiti te pèdi teknoloji sik la pandan ke Kiba ap monte nan fè sik. Premye rezon. Kounye a, kapitèn batiman yo pa bezwen sik Ayiti a. Donk, ou wè, kesyon teknoloji a se yon gwo kesyon ki te poze pou nou menm. Fò n ta fè yon sik ki pi bon a meyè mache ke Kiba. Bon, nou pa t kapab. Paske Kiba te gentan gen envestisman e te gentan reyamenaje pwodiksyon sik la, e Kiba te gentan gen esklav toujou. Donk, sik Ayiti a pa t ka antre an konpetisyon avèk sik Kiba a. Kounye a, Desalin fè tèt rèd, misye di se pou kapitèn batiman yo pran sik, kafe, koton a egalite chajman. Gen kapitèn batiman k pran sik la, Ayiti a, aprè fini yo jete l, yo di yo pa bezwen l. Sik la, Ayiti a te san valè. Bon, Donk, ou wè ke Desalin gentan pèdi, se yon kesyon teknoloji. E teknoloji a, se yon gwo zam sou mache entèna-, se premye zam k ap pral fonde pouvwa w sou mache entènasyonal la. Bon, li pèdi la. De, Desalin konprann li ka bay pri pou kafe. Lòt nèg yo di, bon, n ap mouri grangou. Si w vle pou nou vann kafe a 23, se sa etranje bay, se li menm pou n aksepte. Donk, nèg yo konn Desalin. Kesyon koupe bwa a, Desalin te gen rezon. Men moun yo, sosyete a pa t ka fè anyen ankò. Youn nan pi gran endistri ayisyen nan diznevyèm syèk la, e menm nan ventyèm syèk la, se koupe bwa voye vann aletranje, ki pral kòz debwazman. Ki vle di ke Desalin te gen yon ensten nasyonal, wi. Li te santi yon bagay, men li pa t gen okenn mwayen pou l te metrize kesyon sa yo. Bon. Dènye bagay yo pral kraze misye, se ke kounye a se kontrebann k ap fèt nan peyi, nan tout kòt sid la sitou. Alò kòt sid la depi nan tan franse se te kontrebann ak Jamayik li t ap fèt. Kounye a se ak komèsan ameriken l ap fèt. Alò gen yon seri de komèsan ameriken ki te dwe lajan yon kantite kòb. Alò gen youn ki te residivis, yon komèsan angle nan Zantiy yo. Desalin, dezyèm fwa Desalin fè egzekite, misye sezi byen. Lè l parèt Okay gen de gwo, gen youn ki dwe Leta 120 mil liv. Sa te anpil kòb wi lè sa a. Gon lòt ki di l 60 mil. Desalin fè nèg yo peye imedyatman sou lechan. A! Desalin atake gwo enterè, li fè nèg yo peye. E gen youn ladann ki pral finanse mouvman kont Desalin nan. Alò, Desalin atake yon gwo moso. E li atake gwo moso sa a nan yon moman ki te trè difisil sou plan entènasyonal. Se ke Lafrans te mete anbago sou Ayiti. Men Etazini te toujou ap fè trafike. Epi, rive yon moman, Etazini te bezwen achte Florid nan men Lespay. Lespay te alye Lafrans. Ebyen, pou yo pa fè Lespay deplezi, Kongrè ameriken an vote yon lwa an fevriye 1806 ki entèdi tout komès avèk Ayiti. Kounye a, bato ameriken k ap vin ann Ayiti yo, bato sa yo se oblije ame yo kont kòsè fransè yo e yo vini se yon komès ilegal. E bagay sa a, li pral peze anpil depi fevriye 1806 sou sa k pral pase yo, se sa k te bay komès ameriken an yon gran fòs, paske lè l vini, li parèt kòmsi se sove l ap sove moun yo, piske yo sanse pa gen dwa vini. Donk, kesyon mache entènasyonal la se yon gwo fòs. E se la ou wè ke konplo a pati nan sid pou l mache sou Pòtoprens. E tout kote l pase, lame a, li menm, olye l goumen pou Desalin, li vire avèk rebèl yo kont Desalin. Petyon ki te kòmande Pòtoprens, Petyon li menm, li pran pòz l ap mache sou lame rebèl yo. Kou l rive Leyogàn, li fè kou avèk yo, li kase tèt tounen, li rantre Pòtoprens. Kounye a, yo pral manniganse konplo a. Petyon di, mesye, m konn ki nèg Desalin ye, anvan n bat je n, Desalin ap sou nou. Kounye a, y al monte anbiskad la, Pon Wouj. Alò, se Jeren ki te kòmande anbiskad la. Men fò m di w, Jeren sa a se yon nonm, se Desalin ki te sove lavi l. Paske, apre lagè di Sid, te gen yon rebelyon nan zòn Nip, Desalin t al reprime l. E Jeren te sou lis yo ta pral mennen misye nan poto degzekisyon. Li te prèske deja nan poto degzekisyon. Epi te gen yon nègès ki rele Gogo ki vin kot Desalin, li met ajenou nan pye Desalin. Li di, fè pa Jeren pou mwen, paske lè m te esklav, se Jeren ki te bay lajan pou achte libète m. Alò Desalin te fè pa Jeren. Men nan anbiskad la, se Jeren ki pral kòmande, lè sòlda, li di tire sou Desalin, se yon mons, se yon tiran. Jeren li menm, li te nan pati sitwayen yo. Donk, ou wè ke mesye yo tire Desalin, yo menm yo konsidere tèt yo se yon sitwayen, e Desalin se te yon Afriken ki te pèdi nan mitan ran yo. Alò, se yon Afriken ki te pèdi bann nan mitan ran sitwayen. Se konsa ke nèg yo pral touye Desalin. Men yo menm, yo konnen yo se sitwayen. E yo pral deal avèk pisans etranje yo. Men pou syans etranje yo, mesye sa yo tou se te yon bann Afriken. Alò, ki vle di, jodi a, si n ap tire leson sou lanmò Desalin, se pou n mande n, se pou n poze n anpil kesyon. Pou n mande l ki sa pouvwa ye vre. Alò, lè w tande pouvwa, pou enpòtans, kesyon koulè, kesyon ras nan pouvwa politik. Men se pou wè enpòtans kesyon teknik, kesyon syans, kesyon mache, kesyon pwodiksyon nan pouvwa. E jodi a li menm, tout peyi Dayiti pratikman, ou pa ka di ke gon nonm ki gon pouvwa vre, gon nèg ki ka gon pouvwa pou l kale Ayisyen, pou l bat Ayisyen, pou li di se sitwayen l ap kraze Afriken, l ap kraze kiltivatè, men devan pwisans etranje yo, tout moun se nan mandisite. Alò se tout kesyon sa yo pou n ta reflechi lè n ap gade nan ki jan Desalin te tonbe 17 oktòb 1806. Alò se sa sèlman m te di nou. M konnen nou okipe, m pa kenbe nou pandan lontan. Enben, Bertus, n ap di w mèsi la, e se yon sitiyasyon pou moun kontinye ap reflechi. Men ki lòt kesyon anvan w ale pou moun ta gade tou nan sitiyasyon sa? Paske w pale de kesyon pouvwa. Men kòman pou Ayisyen dwe reflechi sou sitiyasyon sa, yon òm ki konfliktyèl la, misye se yon nèg ki te trè konfliktyèl. Ebyen, se toupatou ki gen konfli. Desalin li menm se yon nonm ki konfliktyèl nan vi piblik li, pwofondeman, nan vi prive, nan opinyon pèsonèl li. Alò, pa egzanp, m ap ba w yon bagay misye te di, ki montre w jan misye konfliktyèl. Lè misye pwoklame l anperè, yo di se misye fè yon noblès. Misye gade, li di, Je suis le seul noble en Haïti. Se mwen menm sèl ki nòb ann Ayiti. Donk, li p ap fè yon noblès. Alò, ki pwoblèm misye te genyen? Misye te santi se yon danje pou kreye yon kò nòb sou tèt mas pèp la. Ki vle di la, misye te bon, wi. Bon, misye gen yon lòt bagay misye fè ankò. Nan fè afè maryaj, misye pa rekonèt ni pitit lejitim, ni pitit deyò. Misye di, tous les indigènes ont été légitimés par la Révolution. Ebyen, ou wè ke misye te, nan yon sans, m pa di misye te misye te yon plebeyen. Tandiske lòt nèg yo, tankou Kristòf, te konnen yo se gran aristokrat. Alò, misye se yon nèg ki konfliktyèl nan tout bagay. E se sa k fè ke yo manje misye. Pa egzanp, misye gen yon bagay, li menm, li pa t kwè nan blan ditou. Li pa t kwè nan blan. Lè misye tiye blan, yo gen nèg ki di misye, monchè, w a fè blan pa fè komès avèk ou. Misye di, a monchè, m ap mete yon sak kafe sou yon balans nan dwàn nan, m ap met kadav yon blan sou lòt bò balans la. Yon blan ap vini l achte sak kafe a nan men m, li p ap okipe kadav blan parèy li a. Alò, misye yon nonm li pa t respekte blan, blan pa t sakre pou li. Ò, nan tèt esklav yo, nan tèt tout mesye yo, blan sakre. Jodi a, nan tèt Ayisyen, blan sakre. Donk, ou wè ke se yon nonm ki toujou konfliktyèl. Misye gen lafyèv, gen yon blan ki doktè, yo pran, misye al kase kèk fèy, li fè yon te pot ba li. Epi misye gade te a, misye di, blan, ou ka pwazonnen m. Misye jete te a. Lè fini, li pran chwal li, li pati. Alò, ou wè, jodi a li menm, tout Ayisyen se nan men blan y ap tann sovè. Misye pa kwè nan blan menm. M ap poze yon dènye kesyon. Se sa, m ap poze yon dènye kesyon, Vertus. E paske toutalè a ou di yon bagay la, mwen yon ti jan raple li. Ou di mache an, nèg yo pa kontwole mache an. M pa di yo pa kontwole l, non. Yo pa ka fè fas a mache a. Alò m di w, menm kapitalis yo, yo pa mèt absoli mache a. E se sa k fè lè mache a eklate kòm yon dyab nan kò yo, se lagè y al fè. M te bezwen fin fè fraz la pou m ta di ke se kòmsi gon men envizib ki nan mache yo. Wi, se sa. E se Adam Smith, youn nan premye teyorisyen mache lib la, ki di ke mache a se yon men envizib ki ap, ebyen, regle tout bagay. Alò mwen m pa dakò avèk Adam Smith non plitou, non. ke mache a se yon men lib. Ni afè mache lib la. Paske lè Adam Smith t ap ekri, alò, mache a te lib pou Langletè, pou peyi Adam Smith. Men mwen menm, se esklav m te ye sou mache a, zansèt mwen te ye. Se vann. Èske mache a te lib pou Afriken yo t ap vann kòm esklav yo? Ki fè lè tout nèg yo, lè yo ekri liv ekonomi politik yo, se liv pa yo yo ekri. Men se pa liv pa m. M pa kwè nan ekonomi politik nèg yo. Ah, li enpòtan, paske jiska prezan, prèske tout peyi Afrik yo, tout peyi ki domine yo, se ekonomi politik lòt peyi yo ap aplike pou peyi pa yo. Ebyen, se sa k peri yo tou, wi. Se y ap aplike sa lòt moun di yo. Pa egzanp, nou menm ann Ayiti, nan lèzane 70, nou te fè sa yo te di nou, yo te di nou pa okipe agrikilti, fè endistri dasanblay, n a achte manje nan men Ameriken. Men peyi Azi di Sidès yo, Taywann, Kore di Sid, se pa sa yo te fè non yo menm. Yo fè manje. E se paske yo ka vann manje bon mache ki fè yo ka gen travayè bon mache, ki fè kapitalis la al envesti lakay yo. Men ou menm peyi pa w la, li p ap vini. Pou yon bann rezon ke w pa gen anyen. Men tou, piske ou menm se nan pri ameriken an w ap manje, ebyen fò w ta ba w yon gwo salè. E menm ak salè y ap ba w a, ou pa ka viv. Donk moun nan, ou vin pa enteresan. Sa vle di ke se Ayiti ou se lòt peyi ki aplike sa yo di l yo. Men ekonomi politik la, se toujou panse yon gwoup moun. Li pa panse pa w. Lè Adam Smith di mache lib, mache a te lib vre pou peyi l, pou sitwayen, pou rich nan peyi l, men l pa t lib pou zansèt mwen yo. Se sa, se sa, Vertus. Libète pou youn, se esklavaj pou lòt. Esklavaj pou lòt la. E paske sa ki genyen ki enpòtan pou tout moun konprann, se ke mache an, se avèk fòs militè aplike l anpil fwa epi yo met mache an. Men se toujou sa. Ak fòs militè y aplike l. Li pa lib vre, se kwè w kwè l li ye. Se spektak li ye. Se sa. Monchè, n ap di w, monchè. Hein? Nou se tankou yon teyat. Se yon teyat. Men moun yo kwè nan teyat yo, wi, Vertus. Se teyat yo mache, wi. Toujou monte pou yo, toujou monte pou moun yo. Enben, monchè, m ap lage w la, wi, mwen menm. Men wi, nou byen apresye sa. Enben, oke. Nou byen apresye sa ankò, e nou sot ap tande ankò avèk nou, medam e mesye, Vertus. Gade non, si w ka fè yon kopi, w ap voye l ban mwen. W ap jwenn li pa email. Enben, oke. Omwen vandredi m jwenn li. W ap jwenn li vandredi. Oke. Sa se si. Medam e mesye, n ap di tout moun mèsi k t ap tande ankò Panse San Fwontyè, epi nou te akonpaye la de pwofesè Vertus Saint Louis, refleksyon sou listwa. E ankò, nou gade diferan dimansyon ni, e nou swete ke tout moun byen apresye l. E si nou gen kesyon, moun ki dakò, moun ki pa dakò, fè yon ti ekri, kite nou konnen. Nou gen dwa al nan YouTube lan, ekri anba, men angaje. Fè yon ti pale, bay opinyon nou, se sa k enpòtan pou nou kapab kontinye fè eksperyans nou an. Pòte nou trè byen. Ankò, nou t ap tande Panse San Fwontyè sur ACR TV, e n ap di nou a la pwochèn. Kouman nou ye? Kouman nou ye? Kouman nou ye? Wi, wi, kouman nou ye? Kouman nou ye? Anba van kòde sa yo, kouman nou ye? Kouman nou ye? Kouman nou ye?.